Kòman nou ye? Non pa m se Evens Paul e pa bliye jodi a m te di m ap vini avèk dezyèm videyo a. Dezyèm videyo a pou kisa? De kisa li pale? Dezyèm videyo a se pou moun ki gen pitit yo ki minè, ki vle antre lan peyi Chili. Ann al gade depi kilè lwa sa a sòti, depi kilè l an vigè. Ann gade, men avan ke nou kòmanse, m ap mande w abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pou yo kapab jwenn enfòmasyon. E m ap pwofite di nou tou, sa se sèl chanèl ki pa vin bay manti, nou la pou n pale verite, nou la pou n enfòme w sa ke nou konnen e sa ke nou konprann. E nou menm tou, e nou pa sèlman, sou chanèl sa, m pa sèlman vin di w kijan e kòman pou fè pwosesis lan, e m ap montre w tou kijan pou fè l. Ok? Ebyen, ann swiv ansanm avèk mwen. Ok, la n ap pataje ekran. Nan pati sa n ap gade la, nou wè si w antre nan, sou Google ou ekri servicioconsulares.cl pwen trámite consulares, ebyen w ap gade, w ap jwenn, w ap paj sa. Kisa paj sa di? La nou wè li an español, li di desde el 12 de febrero del año 2022, el sistema de atención consular. Bon, pou moun ki pa pale español yo, ban m tradui l pou nou. Ok, pou m tradui sa, li fasil. M ap nik souliye tout sa, ok, tout pati sa, m ap souliye l. M ap fè klik dwat, m ap di kopye. Ok, la mwen kopye l. Mwen pral sou navigatè Google. M ap antre la, m ap ouvri traductor, epi m ap vini la, m gentan gen l, ok, m ap vini la, m ap di español, m ap pran link la, m ap pege l la, wè. Epi la, kòm mwen te gentan gen l sou sipò la pa sou kreyòl ayisyen, w ap vin la, w ap ekri ayisyen sèlman, l ap di w kreyòl ayisyen, epi w ap tradui l. Ok, n ap wè la, li di, la li an español, la li an kreyòl. Men la, li an kreyòl. Ann li l an kreyòl. Pati an kreyòl la di, depi 12 fevriye 2022, sistèm atansyon konsila SAK Ministè Afè Etranjè a pa resevwa aplikasyon pou viza rezidans aletranje. Tout demann pou rezidans tanporè dwe antre nan sit entènèt Sèvis Nasyonal Migrasyon an atravè lyen sa a, atravè lyen sa a, demann pou rezidans tanporè pou etranje andeyò Chili. Ok. La nou jwenn dezyèm nan ki di, oh, ban m reli l ankò, pou moun ki pa konprann. M ap reli l ankò. La di, depi 12 fevriye 2022, sistèm atansyon konsil Ministè Afè Etranjè a pa resevwa aplikasyon pou viza rezidans aletranje. E tout demann viza rezidans tanporè dwe antre nan sit entènèt Sèvis Nasyonal Migrasyon an atravè lyen sa a. Demann pou rezidans tanporè pou etranje andeyò Chili. Ok. La n ap jwenn dezyèm lyen an, dezyèm pati an ki di, aplikasyon viza ki te antre nan sistèm sa Ciudadano an avan 12 fevriye 2022 pral kontinye trete pa konsil chilyen aletranje. Ou ka tcheke estati pwosesis ou a deja antre isit. La, ou kapab klike la pou swiv estati demann lan. Ok. Kisa ki estati demann lan? Nou tounen la pou nou wè. Se sa. Li di ou kapab, li di ou kapab klike omwen. Ok. Ou kapab klike sou la, kote li di aquí. Epi, l ap voye w al swiv. Kòman ou pral swiv? W ap fè klik sou sa. lè w te fè demann lan, si w te gentan fè demann ou an avan 12 fevriye, ebyen, w ap jwenn yon kòd nan dokiman ke yo te ba ou a, sètifika yo te ba ou lè w te fè demann lan. W ap jwenn yon kòd nan paj lan, nan feyè a, w ap mete l la. La w ap chwazi paspò, w ap mete nimewo paspò la, w ap klike la, epi kontinye. La w kapab wè nan ki eta, konbyen pousan dokiman w lan prale. Kit ou te voye l nan OIM, oubyen ou te voye l nan konsil Chili a, ebyen ou kapab verifye l. Ok. Alò nou di si ou te voye l avan 12 fevriye. Jan ou di l la. Ok, la n ap kontinye. Ok, la nou gentan fin li pati sa. Nou wè kisa ki pase 12 fevriye ki sot pase la. Kounye la, an nou antre nan migrasyon. Nou pral eseye fè l, pwosesis lan pou yon timoun. Swiv ansanm avè m, si m fè l, ou menm tou kapab fè l. E n ap vini la, n ap ekri extranjeria.gob.cl. Men pa bliye, avan ke nou kontinye, ban m ouvri sa, montre nou paj sa a. E m ap ouvri paj sa a pou m montre nou sa e ki di regularización, regularizar tu situación migratoria. Sa se yon paj ke mwen menm mwen kreye. Si w antre sou Google, ou ekri Ede m fè l, men la, men la. Paj lan, sa se domèn nan, edemfel.com, www.edemfel.com, epi w ap kapab antre sou paj sa. Kote ke ou pral jwenn anpil enfòmasyon, kote ou pral jwenn tout videyo sa yo ki prale la, e sou afè migrasyon, ou pral konnen tou, ou pral kapab gade videyo sa yo pou konnen tou kòman ou kapab fè yon pwosesis. Si n antre la a tou, w ap jwenn, pa egzanp, si w bezwen kreye paj, w ap jwenn paj sa la, wè, la. Ou kapab antre la. Ok. W ap jwenn pri tou, si w ta bezwen aprann kreye paj, ebyen, w ap kapab chwazi nan sa yo. E si w ta bezwen kontakte m tou, ou make kontak, ou kapab klike la. Ok, lè w klike la, w ap jwenn paj sa la, epi w ap jwenn tout sa yo. Kenpòt kote w fè klik la, ou kapab kontakte m. Ok, epi, e nou kontinye nan sou paj Extranjeria, epi w ap vini sou Google, sèlman w bezwen yon telefòn oubyen yon laptop. Si w al sou òdinatè, li pi bon pou ou, men ou kapab fè l sou telefòn tou. Ok, w ap ekri extranjeria.gob.cl la. W ap vini sou dezyèm opsyon an ki di Trámite Extranjeria la. W ap klike. Ok. Lè w vini w klike la, w ap desann, w ap desann, w ap desann la, w ap chèche kote ki di, pa egzanp, la ki di Solicitud de residencia temporales para extranjeros fuera de Chile. Ok, solicitud pou moun, rezidans tanporè pou moun ki ap viv andeyò Chili. Ebyen, la li ba ou de opsyon, li di ou ka fè l sou Clave Única oubyen sou, oubyen ou kreye yon kont. La, n ale nan Iniciar sesión. Ok, la li mande pou m kreye yon kont oubyen pou m antre kont mwen. Men mwen menm ki te gentan kreye yon kont, la m kapab nik antre email mwen epi m antre, men m ap montre ou tou pli ba kote si ou pa gen yon kont kòman ou kapab kreye l. Ok, imedyatman ou antre, epi w ap vini la, kote ki di, èske ou pa, si ou pa gen yon kont, kreye youn la, epi w ap vini la, ou fè klik sou li. Lè w fè klik sou li, la w ap mete non w, la w ap mete siyati w, siyati w ankò, w ap remete l la ankò. Apre sa, w ap vini la, w ap mete dat de nesans ou, la, w ap klike la, w ap mete dat de nesans ou. Pli ba la, w ap mete nasyonalite w, ok. La w ap mete email ou. La w ap mete email la ankò, yon lòt fwa ankò. Apre sa, w ap kreye yon clave. W ap mete clave a la, w ap remete l la ankò. Epi apre sa, w ap fè klik kote ki di No soy un robot, epi w ap fè klik sou kreye l. Imedyatman w fè klik sou kreye l, al gade sou email ou, w ap wè yon kote ki di validar. Ok? Ou prale, w ap fè klik sou validar. Apre sa, w kapab retounen sou paj lan, nan pati sa, epi w antre email la. Ou antre email lan, pa egzanp, jan m ap antre sa, mwen mete email lan, epi la m ekri kòd la. Ok. Epi mwen di recuérdame, epi mwen di ingresar, wè. La mwen antre nòmal. Men la, mwen te kreye l avèk yon non ki se Jean. Men se yon fo email, paske se jis pou m kapab montre nou e kòman nou kapab fè l. Ok. Lè nou fin antre l, l ap mande pou n ale sou aplikasyon an ankò. La nou ap chèche l. Nou al chèche l pi ba, kote ki di rezidans tanporè pou moun k ap viv deyò Chili. Ann gade, ann swiv. Ok. Solicitud de residencia temporal para extranjeros dentro de Chile. Sa se pou moun k ap viv anndan Chili. Nou al chèche moun k ap viv deyò Chili. Wè, la. E pou moun k ap viv deyò Chili, fuera de Chile. N ap fè klik sou li. Ok, imedyatman ou fè klik sou li, mwen menm kòm mwen gentan fè anrejistre, ebyen m ap vini la, m ap di kontinye. Ok, avan ke nou kontinye, ann fè yon ti tounen back, yon bagay ke m pa montre nou. N ap montre w ki kalite viza ki genyen. Ok, e n ap gade, nou wè sa e tout pèmi rezidans ki genyen yo. La, si n ap swiv, m kapab mete paj la an kreyòl tou pou n kapab swiv, men panse sa tout moun ka konnen l an espanyòl. N ap wè premye pati, premye opsyon anlè a di reunificación familiar. Ki vle di, sa li avan tout, reunificación familiar, ke ou kapab antre manman w, papa w, pitit ou, madanm ou, mari w, avèk opsyon sa. Pitit ou, kit li te gen 50 an, ou kapab rantre l. Pwosesis lan pa menm jan avèk lontan. E fòk se si timoun nan minè sèlman ou te kapab rantre l, non. Si l minè, ou p ap peye pou li. Men si l pa minè, w ap jis peye sèlman 21 000 peso chilyen, ki pa plis ke sa. E, ok. Nan pwosesis sa a, ou kapab wè, pou minè yo, ou pa bezwen peye. Ok, w ap vini la, jan m te di l la, w ap vini la, Fuera de Chile, n ap repran Azure ankò. W ap vini, w ap peze sou kontinye. Ok, imedyatman ou peze sou kontinye, sa a se non moun mwen te anrejistre a, se konsa m te mete l, Jean, siyati Pierre, li fèt le 4 premye mwa 2016, ki vle di li minè. Se sa k fè mwen di, videyo sa a, li trete de yon timoun ki minè, paran l vle rantre l nan peyi Chili. Ok, la, pi ba a, w ap desann, w ap di timoun sa a, li rele Jean Pierre, ki vle di se maskilen. Ok, premye sa l mande w, se sèks timoun nan, maskilen. La, pi ba a, li di w peyi kote l fèt la. Nou di, nou ekri Ayiti. Imedyatman Ayiti ap monte, nou seleksyone l. Twazyèm opsyon nou jwenn ki se nasyonalite. Ayiti. Nou ekri Ayiti, Ayiti monte, nou seleksyone l. Katriyèm pati an, ki anba a, kote di dezyèm enfòmasyon kontak la, peyi rezidans kote timoun nan ap viv la, nou ekri Ayiti. Ciudad, nou kapab ekri Jakmèl, pa egzanp. Timoun ap viv Jakmèl. Selilè, la yo mande selilè sa a, si m ekri yon nimewo ki pa nimewo Ayiti, li p ap monte. E si l pa ekri avèk sin plis lan tou, li p ap monte. Ok. E pou moun ki pa kwè, mwen kapab fè esèy la. M ap mete kenpòt nimewo. M ap mete pa egzanp nimewo Chili. Lè mwen rive anba a, n ap wè nimewo sa a p ap pase, l ap remande m nimewo a. Ok, ann kite l konsa. La a nou di nimewo telefòn. La a nou di imèl elektwonik moun ki Ayiti an. Pou timoun ki Ayiti an, documento de identidad, ki vle di ki dokiman idantite li genyen, se paspò. La nou jwenn sèl opsyon l ban nou, paspò. Pi ba a, nou jwenn peyi ki kote paspò an fèt. N ap ekri Ayiti. Ayiti ap monte, n ap seleksyone l. Nimewo paspò a, nou di se nimewo sa. Dat paspò a ap ekspire. Ann di l ap ekspire an 2024, an 2025, egzanp. Kounye a, lè n fè klik la a, lè w fè klik la a, li pral ban nou erè. Erè an, poukisa erè an? Se paske nimewo telefòn mwen mete a, se pa nimewo telefòn Ayiti. Mwen mete nimewo telefòn Chili, ebyen nimewo sa p ap pase. E si m mete sa Ayiti an, mwen pa mete plis 509 lan tou, li p ap pase. Ann eseye sa. Si m klike la, wè, men sa l di. Li ban mwen aviso sa anlè a, wouj. Li di nimewo selilè a ingresado no es válido, li pa valab. Wè, nimewo selilè a, li di li pa valab. Si m fè klik ankò sou li, wè, li di m li pa valab, li pa pase. Ebyen, ann antre, nou pral chanje nimewo a. Nou pral mete, pa egzanp, nimewo Chili toujou, nou mete plis 569. Ann gade pou nou wè. Nou wè la, li di li pa valab toujou. Se sa k fè m di, fòk nimewo a, se yon nimewo selilè Ayiti. Kounye la, an nou antre yon nimewo Ayiti. N ap ekri plis 509, egzanp, wè, plis 509, epi nimewo a. Epi kounye la, n ap vini, n ap fè klik la, wè. La, li pase. Ok. Lè l pase, debido a que declaró tener residencia en Chile, por lo que para este beneficio debe postular desde extranjero. Ann gade la. L al ban nou lòt erè. Ann tounen. Declaró, avè l. Sa k fè sa, peyi pa ka Chili. Peyi a se Ayiti. Ayiti. Chili. Ayiti. Ok. Malgre m te mete, ok, país de nacimiento, Haití. País de residencia, Haití. Ok. Kounye la, nou prè pou nou voye l ale la. Nou di maskilen, peyi kote l fèt la, Ayiti, nasyonalite Ayiti. Opsyon sa a di peyi kote l rezide, moun nan rezide Ayiti, Ciudad Jacmel, nimewo telefòn, imèl elektwonik, paspò Ayiti, nimewo paspò, dat paspò ap ekspire a, epi nou di kontinye. La, l ap pase nòmal. Ok, la, nou wè, tout bagay nòmal. Sa l mande la? La, nou wè, li montre nou nimewo paspò nou sot mete a. La, se Ayiti. La, l di kopi dokiman. Ki vle di la, nou mande premye feyè paspò a. Nou fè sa, nou fè klik la, nou pral chèche yon dokiman m ap ranplase pou paspò a. Ok, PDF, mwen ranplase l pou paspò a. Ok, ki vle di la, mwen monte premye paj paspò a. Dezyèm, sa li mande, nou pran son byen sa m pral di a. Ok, pran son byen sa m pral di a. Dezyèm dokiman sa a, li mande la, li di certificado de nacimiento debidamente legalizado o apostilado. Ann mete l an kreyòl. Ban m pran l la. M pral sou paj la, m ap mete l an kreyòl pou tout moun ka konprann kisa l mande. Nou pral la. N ap vini, n ap efase sa m te fè talè a. M ap mete l la. Ok. La, lè n mete l la, an espanyòl, nou wè li ban nou an kreyòl. Li di batistè legalize oswa apostile. Li pa di pou batistè a legalize epi pou l apostile. Non, yo di legalize oswa apostile. Nou pran son byen. Alò, m bezwen tout moun klè de sa. Ok? Se sa k fè m mete l an kreyòl. Wè, se sa l di la. Si n gade la, se sa l di. Ok? Mwen kopye l. Mwen mete l la. Ok? Mwen mete l la, epi mwen tradui l an kreyòl, kote li di batistè legalize oswa apostile. Ki vle di, si l legalize, ou pa bezwen apostile l. Ou pa bezwen al anbasad Chili. E si li pase anbasad lan tou, ou pa bezwen legalize l. Se sa l vle di. Ok? Si ak de nesans lan legalize, ou pa gen obligasyon pou apostile ak de nesans sa. Ok. Ebyen, ann kontinye avèk tramitasyon an. Ebyen la, nou pral chèche dokiman sa ki se ak de nesans lan. Nou swiv byen. Ok, la nou antre ak de nesans. Ok. La l di, usted se encuentra residiendo en un país distinto al origen. Ki vle di, si timoun nan ap viv Sendomeng, wi, l ka fè l. Si moun ap viv plis ke 5 an nan lòt peyi, la li mande pou mete sètifika lòt peyi a. Ki vle di moun sa rezide, l ap viv Sendomeng, li rezide, ebyen wi, l ka fè l tou pou Chili. L ap mete sètifika rezidans de lòt peyi a. Men, si moun sa pa Ayiti, li Ayiti, li pa rezide, l ap di non, epi l ap peze sou kontinye. Siguiente. Ok. La, l voye nou nan lòt pati ankò. Pati sa, li di el menor de edad. Poukisa l di minè? Se paske lè m t ap fè anrejistreman email lan, laj mwen te mete a, se laj yon minè, ki vle di tout sistèm nan an jeneral gentan konnen postilasyon sa a se pou yon minè. Se sa k fè, lè ou menm w ap fè l, fòk ou mete vrèman dat timoun nan nan premyè opsyon an. Ok? Fòk ou mete vrèman dat moun nan, ou pa ka mete yon fo dat. Ok. Nan pati sa, l di, èske timoun sa a, se manman l oubyen papa l ki ap jere l? Ok. E lè l di se manman l oubyen papa l ki ap jere l la, ebyen, si w di wi, li di w mete acta de nesans. Relación del menor de edad con cuidador a su cargo. Ki vle di ak de nesans sa a, li reprezante ak de nesans manman an oubyen papa a ki pral antre l lan. Ok. La l di tutor. Si timoun nan se yon tutor, se yon lòt moun k ap jere l, ebyen fòk yo antre yon dokiman notarye moun sa, legal moun sa te gen nan men l pou timoun nan. Ok. Nan pati sa a, ann di se manman avèk papa k ap antre l, ebyen la l mande certificado de nacimiento. N ap antre certificado de nacimiento. Ok, la nou antre l. Nan pati sa a, li di certificado, la a, kounye la l mande certificado de cuidador a cargo de los padres. Ok. Ok. Ki vle di la, e lè se papa a ki ap antre l, pa egzanp, se papa a ki ap antre l, manman an, kit manman an te Chili, kit manman an te yon lòt kote, li sipoze bay yon sètifika, yon otorizasyon. Ok? La li di, debe adjuntar certificado de nacimiento debidamente legalizado o apostillado o legalizado por Consulado de Chile. Está bien? Legalizado, apostillado o legalizado. Wè. Correspondiente emisor del documento por el Ministerio de Relación Exterior de Chile. Ok. Sa a se dokiman sa. La w ap vini, w ap antre sètifika sa a. W ap antre l la. Nou antre l. Ok. Ann swiv pi ba. Li di, este certificado debe indicar que los padres están al cuidado del menor. Ki vle di la, sètifika sa vle di se papa a ki ap jere minè a, se li k ap antre l, se li k ap jere l. Ok? Paske n ap sonje sètifika de nacimiento sa vle sipoze legalize ou apostille nan anbasad Chili a, ki se sètifika timoun nan. Dezyèm sa, se sètifika sa yo rele de otorizasyon an. Ok? La. Ok? Si nou wè la, yo ekri l la ankò. Pli ba, yo di declaración jurada de expensa. Declaración jurada de expensa, ki sa l ye? Se yon dokiman ki sètifye ke moun sa a, ke moun sa a ki ap antre timoun nan, li aksepte an chaj pou l resevwa timoun sa e pou l ba l tout sa l bezwen. Nou ap pale de lopital, manje, nouriti, tout sa l bezwen. E sa moun sa deklare, wi, li pran sa an chaj. Ebyen, deklarasyon jurada de expensa, l ap mete l la. Ok, la nou mete deklarasyon jurada de expensa. N ap fè l jistan nou fini, jistan nou rive nan faz pou n al peye a. Ok? La, li di dato personal del cuidador. La, se dat pèsonèl de papa oubyen manman ki ap antre timoun nan. Mwen di moun k ap antre l lan, se Pedro, egzanp, se Pierre k ap antre timoun nan. Sinyati Pierre, se Paul, egzanp. Ok, sa se yon egzanp ke li ye. Segundo apellido ki se dezyèm sinyati an, li opsyonèl. Ki vle di, ou pa bezwen, ou pa gen obligasyon pou w mete l. Men si toutfwa moun nan gen yon dezyèm sinyati, ou kapab mete l la. Li di dat de nesans moun sa a. Mwen di moun sa a fèt le 18 1969. A dat manman timoun nan oswa papa l fèt la. Sèks moun sa a, mwen di moun sa a se maskilen k ap antre timoun nan, papa l. Nasyonal oubyen manman l, li kapab manman l oubyen papa l. Mwen di se papa l, maskilen. Nasyonalite papa se Ayiti. Ayiti, Ayiti. Ok, nou ekri Ayiti, nou seleksyone Ayiti. La nou gon lòt twazyèm opsyon la ankò ki di dato de contacto del cuidador del menor. Dat kontak moun ki pral cuidar menor lan, moun ki pral gad menor lan, minè an. Ok. La, n ap chwazi, li di w peyi, peyi rezide, moun sa rezide aktyèlman. Nou di se Chili li rezide. Moun sa se Chili li ye, l ap antre pitit li. Li di nan ki rejyon, nou di rejyon metwopolitèn. Metwopolitèn, nou di komin sa a se Lampa, egzanp. Nou pran la di domicilio, nou di moun sa ap viv Pedro, ri an rele Pedro. Nimewo ri sa a se 224, egzanp, 234, eskize. Email moun nan, la yo mande email moun nan, m kapab mete yon email, mete contacto @shop.com. M remande pou repete email la ankò, mete contacto a commercial itshop.com. Ok. La mwen mete email la. Sa se email papa. Dezyèm, nan katriyèm sa, li di dokiman idantite moun sa. Kounye a la, nou vini nan dokiman idantite papa. La li di dokiman, fòk papa a genyen yon paspò. Alò, cuidador. Ok. Fòk li gen yon paspò. A ver, dato del cuidador del menor. Dato de identificación del cuidador del menor. Ok. Fòk li gen yon paspò. Nou di nimewo paspò an se sa. País emitido el pasaporte. Nou di Ayiti. Ok. Nou di Ayiti. La li mande feyè paspò. Nou di la nou mete paspò. Ok. Epi la, nou fini. La, nou prèske fini. Nou wè, pa gen plis ke sa a. Se tou sa ki genyen pou fè. Ok. Men yo la. Nou jwenn dat yo, men yo la. Sètifika nacimiento, sètifika cuidador a cargo, deklarasyon jurada, ki di moun sa a se li menm ki bay toulède dokiman, ki bay toulède dokiman sa yo. Ok. Nou jwenn dat de nesans moun nan, nasyonalite l, sèks li, peyi kote l rezide a, li rezide Chili, rejyon, komin, tou sa, men la. Epi, la pou nou fini, nou jwenn kote yo mande paj paspò a, nou mete l. Epi kounye la, li di, èske minè sa a, li genyen yon tip de diskapasite, diskapasite a ki vle di èske l manke yon pye, èske l manke yon je, èske li gen yon maladi konsa. Alò, si l gen yon maladi konsa, w ap di wi. Si w di wi, ou sipoze mete yon dokiman ki sètifye li gen maladi sa. Ok? Oubyen lòt dokiman mediko, li opsyonèl, sa pa obligasyon. Ebyen, si m di non, timoun sa pa gen fè maladi sa yo, ebyen, w ap di kontinye. Ok, la li kite nou kontinye, la nou wè, vrèman vre, sa, dat sa yo, se dat timoun nan, ki se Jean Pierre, li fèt le, men li fèt Jair Nascimento, li fèt le 4 premye mwa 2016, ki vle di li minè, wè, se sa, li minè. E peyi kote li fèt, li fèt Ayiti, nasyonalite ayisyèn, sèks maskilen, imèl elektwonik li se sa, e peyi kote li rezide, li rezide Ayiti, e vil Jakmèl, sa se timoun ki ap antre, ki gen pou l antre Chili a. Dezyèmman, nou jwenn pati sa a ki se papa a. Ok? Papa a rele Pierre e Lucien Paul, li fèt 18 me, 18 jen, non, non, me, wè, m byen di 18 me 1969, nasyonalite l se ayisyèn, sèks maskilen, kontak li se sa, l ap viv Chili. Ok? La nou wè, nou fin ranpli toulède pati yo. Pou timoun nan, premyèman, m montre l deja, sa se pati información del postulante, ki se moun ki postile a, timoun nan. Dezyèmman, se información del representante, ki se moun ki reprezante l minè a. Wè li? Representante del menor. Ok. Representante del menor, ki se moun ki ap antre l la, ki reprezante minè a. Ok. Pli ba, ki sa l di ankò? Li di, èske nou kwè tout dat sa yo nou mete a, li kòrèk? Nou di wi. Li di si l kòrèk, konfime. Nou di wi, nou konfime. Egzanp. Nou pral rive nan pati kote pou n fè peyman an. Lè n rive nan pati sa a, li di presyone bouton wouj lan pou n kapab kontinye. Li di ademas, es menor de edad al formulario lo redireccionará a la última página donde deberá finalizar el proceso. Nou fè klik sou sa. Ok. Lè n rive la, ki sa l di? Li di para confirmar y enviar el formulario al siguiente etapa del proceso de pago. Vle di, li di pou nou kontinye voye paj la nan pwosesis kote pou n peye a. Pou nan pwosesis kote pou n fè peyman an, n ap peze sou finalizar. Nou peze sou finalizar. Wè. La li di, si su país de nacionalidad cuenta con algún tipo de, ann kopye l, pou moun ki vle tande l tou an kreyòl. Nou kapab mete l la an kreyòl. N ap kopye l. N ap mete l la an kreyòl. Ok, si n ap li an kreyòl, li di si peyi ou nasyonalite genyen yon kalite akò ak Chili, peyman dwa yo ka gratis selon kalite benefis yo mande a. Si se konsa, fòm nan ap redireksyon ou nan dènye paj kote ou dwe fini pwosesis la. Li di si, ki vle di la a tout moun li l an kreyòl, ki vle di si peyi an gen akò avèk Chili, ebyen l ap montre w, l ap direksyone kote pou w finalize l, se pa kote pou w peye, paske pa gen peyman ki pral fèt pou timoun sa. Ann al swiv kounye a, ann di kontinye pou n wè sa k ap pase. Lè n al fè sou pati kontinye, li di w este trámite no tiene una etapa donde continuar. Ki vle di, li pa gen etap kote pou l kontinye, se paske timoun sa a, li pa bezwen peye ademas. Wè li, la li di sa, ki vle di timoun sa a pa dwe peye. Minè an pa nan peye. Ok? Ki vle di la, nou di timoun sa a, li p ap peye, ebyen la nou fini fè. tramite sa. Ok, jan m sot di l lan, jan m sot montre nou an la, sa se pati pou minè. Pou yon minè kapab antre Chili, sa se pwosesis ke paran l genyen pou l fè. La, li pa plis ke sa, nou pa okipe moun k ap ban nou manti, e pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou jwenn tout bon jan enfòmasyon sa yo. Mwen menm, Evens Paul, mwen pa sèlman vin di nou kijan pou nou ka fè l, e m ap montre nou tou kòman nou kapab fè l. Kenpòt enfòmasyon, kenpòt dout, nou kapab kite yon kòmantè anba videyo a pou mwen, epi m ap kapab esplike nou avèk plis limyè.